Bonjour, bonswa tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a m tounen back avèk yon nouvo videyo, men avan menm mwen rantre nan videyo a, mwen vle di mèsi a chak moun ki deja abòne sou chanèl la e mèsi a ou menm ki pral abòne. Sa fè lontan n ap mande pou figi a, ebyen jodi a mwen tounen avèk vizaj la pou nou. Men mwen vle eklèsi yon seri de kesyon, yon seri de bagay ki ap pale. So, èske m gen mari? Kòman m fè ap pale konsa? M ap fè nou konnen ke nan peyi mwen ki se Ayiti, mwen m se te yon enfimyè diplome. So, gen bagay se pa moun ki pou fè yo pou mwen, gen edikasyon mwen te konnen de sa deja, mwen te aprann de sa, se sa k fè m ka pataje yo avèk nou pou. Mwen pa kontinye li isi, mwen e pa pa kontinye li isi, mwen poko ka kontinye li isi, men mwen te yon enfimyè diplome nan peyi m ki se Ayiti. So se sa k fè m ka fè anpil edikasyon seksyèl. N ap gade sou chanèl mwen an, m te pale de konsèy k ap genyen, de sante, de relasyon, e prank challenge, se de sa yo m te pale nan chanèl mwen an. Sa vle di, depi avan chanèl la, mwen te konnen tout sa m te gen pou m fè sou li. Pa bay tèt nou pwoblèm si nou wè m ap pale de edikasyon seksyèl, paske gen anpil moun k ap mande, èske m marye, èske m gen fwaye deja, kòman m ka fè edike moun? Non, mwen m se te yon enfimyè, jiskaprezan mwen m se yon enfimyè, ok, pou tout moun ki pa t konnen idantite sa lakay mwen. San pèdi tan, videyo m pote pou nou jodi a, se 5 bagay ou pa dwe fè avan ke ou rantre nan relasyon seksyèl. M ap retounen pou m vin prezante nou 5 bagay sa yo. Se yon ti kout videyo mwen pote pou nou jodi a, epi m te bezwen tou pou m te bay idantite m jodi a, a moun ki pa konnen m, ki ap di kòman m fè ap pale de jan de bagay sa yo. Epi tou guys, mwen pa yon timoun piti, e menm si mwen ta gen 18 an, mwen te ka fè edikasyon seksyèl pou tèt pa m, mwen te ka fè l pou moun. Ki dira di w ke m pa gen 18 an, m depase ventèn, so m ka pale de sèks jan mwen vle pou moun ki ap pale yo. Premye bagay mwen pote pou nou ke ou pa sipoze fè avan ke ou antre nan relasyon seksyèl ki se pa raze. Depi w konnen ou pral antre nan relasyon seksyèl nan jou a, pa raze. Sa fè m di w sa paske pò yo ka ouvri, lè ou raze a, w ap wè yon pakèt ti tou kote plim yo sòti an. So, pò sa yo ouvri, yo vin, nenpòt jèm ka antre nan yo, nenpòt viris ka antre nan yo. So, si ou ta anvi raze, tann lè ou fin antre nan relasyon seksyèl lan, epi ou ka raze, men pa raze avan ke ou antre nan relasyon seksyèl nan menm jou a, sa ka pwouve viris antre nan kò a. Dezyèm pwen an ki se pa manje manje ki fò. Pa manje bagay ki fò tankou zonyon, tankou lay. Bagay sa yo ka koz, ka varye sant kò a, ka jwe sou sant kò a. Pa manje tankou zonyon, lay, bagay sa yo ka fè vajen an gen ti sant, paske yo fò. Imedyatman ou pral antre nan relasyon seksyèl, ou ta manje zonyon an tou kri konsa, oubyen ou ta manje lay, tankou moun ki renmen manje lay, like nan te, oubyen whatever jan ou ka itilize l, li ka rann vajen an gen sant fò. Sitou si ke moun ou pral nan relasyon ansanm avè l lan, se yon moun ki renmen fè ti kabrit, an bon kreyòl la, ti kabrit. Nou konprann, nou gwo timoun, nou konprann sa m vle di a. So, m pa bezwen defini ti kabrit la pou nou, nou konnen l deja. Si moun nan ta renmen fè ti kabrit, lè moun sa pral fè ti kabrit pou ou, li ka pran sant fò sa nan vajen ou. Li pa enpòtan lè ou pral antre nan relasyon, avan antre nan relasyon seksyèl la pou ou manje bagay fò like zonyon oubyen lay. Twazyèmman ki se pa manje twòp. M konnen gen moun ki konnen bouch yo, ki moun ki ka mete nan vant yo, pa manje anpil manje. Kisa sa pwovoke lè ou manje anpil manje? Gen de egzèsis w ap fè pandan ke w ap fè sèks lan. Manje sa yo konn rete sou estomak ou, dèfwa ou ka santi ou ta vle vomi. So, manje le peu ke ou kapab, yon ti kal bagay, avan ke ou antre nan sèks la, pa plen vant ou twòp pou sa pa pwovoke vomisman. Dèfwa. Gen de egzèsis ki ka pwovoke vomisman, si vant ou twò plen, l ap pwovoke sa pi plis toujou. Yes, sa se twazyèm pwen ke ou pa dwe fè avan ke ou antre nan relasyon seksyèl. Katriyèm bagay, katriyèm pwen, katriyèm bagay ke ou pa sipoze fè avan ke ou antre nan relasyon seksyèl, ou pa sipoze bwè kleren, ni se fi, ni se gason. Pou fi an, li ka koz ou pa atenn a ògasm ou, li ka fè ou pa ka vini. Pou pa ka vini, sa vle di ou p ap jwi plezi a jan ou ta sipoze jwi l, sa vle di ou p ap janm santi w fini, w ap toujou vle pou w ap pran, w ap pran, w ap pran, ou pa jwi plezi a jan pou ta jwi plezi a. Li pa enpòtan pou fi an pou ta bwè kleren, nenpòt sa li ta ye a, like kleren ke nou konnen yo, like ki kleren m ta di, babankou, tout sa nou konnen yo, li pa enpòtan pou fi a bwè yo pandan li pral antre nan relasyon seksyèl. Pou gason an ankò, li pa enpòtan mesye yo pou nou ap bwè pandan ke nou pral antre nan relasyon seksyèl avèk mennaj nou. Sa koz gason an difikilte pou fini, sa koz li dire anpil. Dèfwa fi a ka pa kapab ankò, men gason an li menm se atò li ta santi l ta apèn ap kòmanse. Li pa enpòtan mes amours pou nou bwè li pandan ke ou pral antre nan relasyon, sa koz relasyon sèks lan vin dire plis, dèfwa fi a vin pa kapab ankò. Senkyèm bagay mes amours pou m fini, senkyèmman, senkyèm bagay pou m fini, so pa ale pipi, sitou pou fi an, li pi enpòtan pou fi, pa ale pipi avan ou rantre nan relasyon seksyèl. Depi ou konnen ou pral antre, ou pral kòmanse fè sèks avèk moun nan, pa ale pipi. Paske tann pou lè ou fini, lè ou fin fè sèks lan, pou ale pipi, lè sa l ap pi enpòtan pou ou, lè sa l ap pi bon pou ou. Si te gen yon bagay ki te rantre pandan nou ap fè sèks lan, li ap sòti nan pipi a. Mwen di nou tout mèsi, mèsi, mèsi. Mèsi pou tout fanmi sa, e mèsi a ou menm ki ap vini pou fanmi sa. Se tout ti pwen sa yo, se te 5 ti pwen sa yo ke mwen te pote pou nou jodi a. Mwen espere nou kontan. Mwen espere nou te enjoy videyo a ansanm avèk mwen. Ankò mèsi. M ap mande nou pataje, pataje videyo yo, like yo. Pale zanmi pou ka vin abòne. Nou kontan wè m, mwen menm tou, mwen kontan avèk nou tout. Nou t ap mande kot figi a, kot figi a. So, figi a la, mes amours. Mwen renmen nou tout. Mwah! Bye!